M sonje gon videyo ke m te fè ki te gen rapò ak mannyè ke labank t ap jere lajan nou ke nou pa t kontan. Enben, m sonje m te pale nan videyo sa, on kèksyon de frè de kontaj. Frè de kontaj la, ki sa y ye? Se lè w ay fè on depo labank anviwon 8000 dola ameriken, pa egzanp, enben, yo pran yon frè pou yo kapab konte kòb la pou ou. Malgre ke ou menm ou di kòb la se tan, yo menm yo verifye, enben, lefèt ke yo konte i tou, donk yo te konn pran yon frè sou ou. 1. Dezyèmteman, m sonje m te pale don dezyèm bagay ki te gen rapò ak kont dòman. Kont dòman an, se lè, sitou dyaspora yo, sa rive nou souvan, lè w depoze yon kòb labank, anpi ou fè yon tan ou pa janm ale sou kont lan, anpi lè w retounen, w oblije fè kont ak moun yo, paske yo tèlman pran nan kòb la chak mwa, piti piti, piti piti, paske yo di ke w pa janm al ladan, enben, sa w tande a la, kòb la konn rive fini. Donk, kont dòman. Lè kont lan t ap dòmi konsa, olye yo te reveye y, yo jis pran ladan jiskaske y fini. E dyaspora te toujou konn gen gwo pwoblèm ake kayite koze sia, gade non, yo te move kon kong apati de sa ki te konn ap pase a. Enben, fò m di w, bagay sa, i fini. Videyo a te fè siksè. Jan w wè gen pliryèl milyon moun ki te wè videyo a, enben, aktyèlteman, labank nan peyi Dayiti, si w gon kont k ap dòmi, yo pa pran ladan l ankò. Anpi tou, lè w wè ou pote kòb la, menm si li rive 8000 dola, yo pa pran frè de kontaj sou ou ankò. Mwen m di bravo a labank ki wè larezon, ki konnen ke lè on kòb labank, lajan an se pa pou labank li ye, menm lè l ap fè travay pou li fè benefis, jan yo di bagay la, enben kòb la se pou kontribyab la li ye, moun nan ki vin depoze l la. Donk, mèt kabrit mande kabrit, plenn pa plenn, se pou bay li tou. Bon, ti bagay depo atèm nan, bon, sa, bon, m poko ap rive sou li. Enben, m ap di bravo a labank, paske yo pran konsyans, yo wè ke vrèman sa yo t ap fè a, i pa te bon. Bravo, kenbe la. Paske lè bagay la pa bon, nou di y, lè i bon an tou, se pou nou di y. Donk, bravo labank, paske ou pa pran kòb ankò sou dyaspora yo, sou kont dòman ankò, anpi tou, nan afè frè de kontaj la, nou wè w retire y. Nou fesilite w. M wè w fè bagay la, petèt ou te pran tan, ou te rechefli, men lè w gade ou wè se sa k ap bon ni pou ou, ni pou kliyan yo. E n ap raple w sa labank, labank pa ka fonksyone san kliyan. Paske si demen, si Dye vle, tout kliyan ta di ke y ap pral pran tout kòb ke yo genyen labank, w ap fè fayit. Rechefli. Mèsi. Bèl desizyon. Epi moun yo m konnen nou kontan. Mèsi.